Ke m ta ret Sendomeng san papye, m ta pito rasanble tout afè m m al ret Matisan. Poukisa? Paske w pa janm alèz vre, w toujou nan kouri. Ou konn nan lari alò w sispèk, w ap veye anwo, w ap veye anba, w tankou s on vòlè k sot kase yon boutik. Ou pa gen papye, w ap manje kè w sou biskèt, w ap twalèt kè w sou biskèt, epi w gen limit. Ou pa ka sikile tout kote, w vin tankou Izo vilaj. Bon e lè imigrasyon debake pou wè kot kaka pral voye. Kokobe ap kouri, blòdè ap vole tèt mi al tonbe sou kou. Limena ap janbe bay belye tout mouda l chire. Gen sa k ap kouri al kache nan frizè tout fant mouda yo fè glas. Sa k bèl la, yo pran w toutouni, yo pran w a kilòt, yo pran w a boksè, sèl bon pye w ki pou sove w. M eseye pataje ti videyo sa avè nou, se pa sèlman pou m fè nou ri, dayè e pa mwen menm ki fè videyo a, se yon ti jèn ayisyen k ap evolye sou TikTok, epi m kwaze videyo sa, m eseye pataje l avè nou. Premyèman, m pataje l, se pou si m ta gen kèk fanmi m, zanmi m, kèk fanatik mwen k ap swiv mwen sou chanèl sa, pou m fè nou konprann yon grenn bagay. Sa misye di yo, se vre yo fè moun ri, men s on reyalite ke misye tèlman byen dekri, m oblije pataje videyo sa avè nou. Tande byen! An Repiblik Dominikèn, se youn nan peyi, paske mwen menm, m fè eksperyans la, m pa ka di, m pa ka pale pou lòt peyi, men an Repiblik Dominikèn, se youn nan peyi, Ayisyen petèt te ka pase nan li pou al nan yon lòt peyi, men quand il s'agit de vin rete nan li pou viv, sa ou ta sipoze met sa an kesyon. Tande byen, yon moun k ap viv an Ayiti ki ta vle vin chèche lavi Sendomeng, m ap pral pataje kèk videyo swit avèk sa misye sot di a pou nou, nou menm n ap konprann kèk bagay. Yonn nan grenn bagay m ap di nou, sè ke an Repiblik Dominikèn, yon moun ki vin chèche lavi, ou pa gen lwazi. Afè lwazi lan li pa egziste pou ou. M pral pataje kèk videyo avè nou. Tout sa misye di nan videyo funny ke l fè a, m pral moutre nou yo nan reyalite. M pral moutre nou ke sa l di yo se sa menm egzakteman. E m ap redi l ankò, si w Ayiti ou konte vin pase yon moman an Repiblik Dominikèn pou vin travay, pou vin chèche lavi, panse byen. Panse byen. Ann ale, m pap pale anpil, m pral pataje videyo sa yo avè nou e n ap konprann yon bagay. Abusador, mira la se lo llevan el ramón, ese abusador. El guardia ese, grábenlo, grábenlo. Dale, dale golpe, dale. Golpe, grábenlo. Maldito, maldita basura, dale. Diablo, pero qué malos son. Él trabaja en la finca, yo lo conozco, él trabaja en la finca Guineo. Sí, ladrones. Grábalo, grábalo, porque lo tumban las redes. Ey, ey, él trabaja en la finca Guineo, él trabaja en la finca Guineo, yo lo conozco a él. Él trabaja con nosotros en la finca Guineo, yo lo conozco a él. Él trabaja en la finca Guineo. Porque si se lo van a llevar y no le tienen que dar golpe. Él trabaja en la finca Guineo, ¿eh? Es en Caliza que él trabaja. Vamos a sacarlo aquí, que no hay muerte. Ya, a ver, que venga, que venga, nosotros somos dominicanos todos. Nosotros somos dominicanos. Ey, pero él tiene papel, él tiene carnet de la finca. Él no está callando haitiano. Él no está callando haitiano, él lo tiene el carnet. Vamos a trancarle ahí. Está loco, eh. Tráncale ahí. Está loco, eh. No me empuje, no me empuje, no me empuje para que no te saque un palecito conmigo. Que yo no soy él, yo no soy él. Ey, él trabaja en la finca Guineo, yo lo conozco, trabaja con nosotros, es un alcoholista allá en el trabajo. Está loco, no hay que darle golpe, está loco, eh. No, no, no. Llama a quien tú quieras. No te puedes llevar el motor, pues tú estás loco. Es que tú te lo vas a llevar, pero no hay motor. Ah, tú te lo llevas. Yo lo estoy grabando. Es en vivo que estoy. Es en vivo que yo estoy. Es en vivo en Facebook que yo estoy. El motor no te lo puedes, llévatelo a él. Si tú quieres llevártelo, llévatelo a él, pero el motor no. El motor no. Llévatelo a él. El motor no. Toma, Jason. Dale, tú vas a poner el tuyo para allá. Güey, ande José mata hambre, va a buscar el motor va a estar allá. Abusadores, coño, le dan golpe. Ladrones, pero que tú me puedes. Sa vle di si n ap byen gade s on peyi yo di nou yo pa bezwen nou deja. Men lefètke lakay nou tèlman vin envivab, nou oblije ap pran desepsyon, nou oblije ap pran imilyasyon. Ou imajine w yo di w fò legal nan peyi a, ki kote yo mete an Repiblik Dominikèn pou yon Ayisyen al fè dokiman? Pa gen ankenn kote. Ou sipoze al mete yon tenten viza pou 500 dola ameriken. E nenpòt moun k ap viv an Repiblik Dominikèn nan moman an, si e pa yon maestro ke w ye, si se ti travay bagay nan jardineria, oubyen nan kisa? Ou pa ka fè 500 dola le mwa. Li fò e difisil pou yon Ayisyen di w l ap travay an Repiblik Dominikèn pou l pral fè 500 dola le mwa. Si e pa, bon menm si l ap travay nan otèl, li prèske pa ka fè kòb sa. Epi maten, midi, swa imigrasyon nan kò w. E ou oblije rete la, ou oblije ap viv yon vi sanwont. Ou ta vle tounen nan peyi w vre, men nan ki peyi? M pral pataje yon lòt videyo pou nou ankò pou nou wè sa ti jèn nan sot di a pa gen asòti de la. Nou pral wè. Ou imajine w ou pa nan kous. Ou tou, ou oblije, bon moun k ap sot Ayiti k ap vin an Repiblik Dominikèn, ou ta sipoze al nan yon kou karate. Paske, ay, mwen m gen zanmi m menm, m gen fanmi m menm, pye yo arive kase nan jan de bagay sa yo. Nan jan de bagay lè imigrasyon, moun nan gen dwa ap kouri la, sa w tande a l al antre pye l yon kote, sa w tande a pye l kase, li pèdi pye l poutèt, pou anyen, paske an Repiblik Dominikèn, Ayisyen p ap defann anyen, w ap travay sèlman pou kay avèk manje. M pral pataje yon twazyèm videyo avè nou pou m fini, kote ke yon jèn gason chita avèk ti mennaj li deyò, bagay sa yo, l ap pran bon ti van. Bon, anfèt, videyo a pa gen vwa nan li, m pa vrèman tande kisa yo t ap di, men fason ke videyo a prezante a, se kòmsi se 2 moun, 2 amoure ki chita k ap pran ti plezi yo bò lari a, epi sa w tande a polis pull up sou yo. Polis ateri sou yo. Polis kraze tout feeling. M pral, nan sans sa pou m fè nou konprann ke pa gen lwazi an Repiblik Dominikèn. M pral pataje videyo a avè nou. Señores, miren eso, la felicidad del pobre no dura. Miren ese haitiano en amor con su chica ahí sentado, pasándose un hermoso momento. Pero como la felicidad del pobre siempre dura poco, por casualidad se tiran los guardias ahí y el muchacho ha tenido que emprender la huida, le caen atrás, lo capturan, señores. La felicidad del pobre dura poco. Esta es la primera parte del video. Denle like, compartan y sigan esta cuenta, Psicología 24, para la segunda parte, señores. En la segunda parte es que está lo bueno de este video. Observen bien. Miren eso. Síganme para la segunda parte. Ahí hay risa, señores. Ya ustedes saben. Aprè videyo sa, m panse ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, l ap vle di yon pakèt bagay pou ou, aprè w fin gade 3 videyo sa yo. Ok, l ap vle di yon pakèt bagay pou ou, e ou menm k ap viv an Ayiti, si w ta konte vin an Repiblik Dominikèn, m pa di w pa vini, men m prezante w a kisa w ap vin fè fas, avèk ki reyalite w ap vin fè fas. M renmen nou anpil, pa bliye abòne avèk chanèl la, like, kòmante, epi pataje l avèk yon zanmi w pou l ka rete enfòme menm jan ou menm ou rete enfòme a. M renmen nou anpil, tchaw a la pwochèn.